Ayisyen, mwen menm, m ap di nou sa, m pa ka konprann nou. M pa ka konprann nou. Paske nou renmen danse twòp. Nou renmen rara twòp. Nou renmen bal twòp. Nan sitiyasyon sa a, jan nou ye la a, m pa t wè ke nou te bezwen rara pou nou pran lari, bal pou nou pran lari. Paske pou mwen menm, pou mwen menm, e sa k fè yo p ap janm pran nou oserye tou. Paske tout sa nou fè se pou nou manje, bwè sèlman. Nou pa travay pou lè, pou demen, pou sa k ap vin demen yo. Nou pa fè l. Paske nou di Ariel pa gen ni manda, ni kalite, ni sesi, ni sela. E si Ariel pa genyen l, minis li yo pa genyen l tou. Epi, nou la pou n al kraze, boule kawoutchou, minis yo nan figi nou, nou pa al pran yo. Ariel nan figi nou, nou pa al pran l. Lapolis la nan figi nou, nou pa al pran l. Mwen menm mwen di nou sa, moun sa yo, nou pa dwe sèvi avèk yo ankò. Nou pa dwe sèvi avèk yo ankò. Nou pa dwe. Nou di nou lib, endepandan. E sa nou di. E pa mwen k di l pou nou non, se nou ki di l. Nou lib endepandan, lè yon moun granmoun, ou manje sa w kapab lakay ou. Si se mayi moulen ou ka manje, ou manje l. Si se diri ou ka manje l, ou manje l. Si se yon patat ou ka manje, ou manje l. Si se yon lam ou ka manje, ou manje l. Sa w kapab manje a se li ou, sa w gen posiblite manje a se li ou manje. Ou pa bezwen manje wè kay vwazen. Ebyen, nou menm, nou toujou bezwen èd blan, nou toujou bezwen asosyasyon blan, epi blan toujou ap pase nou nan betiz. Sa k fè ke Aristide te mande okipasyon pou nou? Se paske nou te vle Aristide mande okipasyon pou nou. Li mande okipasyon, okipasyon vini, li bat nou, li imilye nou, li pran madanm nou, li pran pitit nou. Apre sa, li ba nou yon kolera. Anyen pa regle. Oke? Epi depi lè a tou, li toujou kite yon ke. OEA ale, ONI ale, li kite, li ba nou mini, bini. Bini ale, li ba nou ani. Ani ale, li ba nou, li ba nou, li ba nou, jiskaprezan, tras li a poko janm soti nan mouda nou. Epi nou menm nou toujou nan lari, n ap boule, n ap kraze, n ap brize. Oke? Sa pa bon. E se rezon pou lakèl ki fè Ariel jodi, ale. Se rezon pou lakèl ki fè Ariel jodi a li menm, li parèt avèk menm sistèm ni an, pou l mete ba, pou l mete blan sou nou tou. Kiyès li ye? Kiyès ki te, kote l te, kote l soti? Tandiske Dimitri Vorbe, gade byen pou nou wè nan ki konplo nou pran. Dimitri Vorbe kote l ye? Nan men Etazini. Ki wòl Etazini avè l? Anyen. Vorbe yo, tout Vorbe yo, tout la. Paske nou gen dèzòm ki di yo se Ayisyen tankou nou, k ap touye nou. K ap tiye nou. Poukisa ke Dimitri Vorbe li pa menm gen yon, pito li te genyen yon bagay la nan li menm. Pito li te yon prizonye pwovizwa ki te lage sou bèl. Paske yo di non site. Li mete l avèk Ariel, li mete l avèk tout moun li yo, epi y ap fè magouy sou do nou. Mwen menm Ayisyen, mwen di nou sa. Sispann fè rara, sispann fè kanaval, nou vle fè yon mach pasifik pou nou di aba enjerans etranjè nan peyi an, pou nou di aba ak kesenswa peyi an ki ta vle antre sou nou an, nou di aba l, nou fini. Nou tout, n ap leve. Epi lè sa y ap pran nou oserye tou. Nou tout ap leve an blan. Nou fè l kanpe an blan nan tout katye kote nou ye, nan tout peyi kote nou ye, epi n ap jwenn, y ap wè nou, n ap make avèk pankad nou, aba okipasyon nan peyi Dayiti. Nou pa bezwen pwofèt pale pou nou nan ka sa a. Nou pa bezwen ougan pale pou nou nan ka sa a. Se nou k gen pwoblèm, se nou k pou rezoud pwoblèm nou. Nou pa wè Ariel ki sa l fè? Li moute gaz li, l ap fè kòb ak gaz li. L ap manje, l ap bwè, minis li ap manje, l ap bwè. Tout moun li ap fè sa yo vle. Oke? Men nou fèt pou nou fini avèk koze Ariel la. M pa di nou nou pa ka mete Ariel atè. Nou pa ka mete Ariel atè paske se blan ki kenbe Ariel. Mete blan deyò. Mete blan deyò. Koupe fache ak tout blan. Koupe fache ak tout blan. Koupe fache ak tout blan. Koupe fache ak Lafrans. Koupe fache ak Kanada. Koupe fache avèk Ameriken. Fè yo pran chaje dafè yo a. Fè yo rele l rantre. Kite nou. Epi yo p ap ka anvayi nou. Pa gen peyi k ap ka anvayi nou, paske se yo ki te kraze lame nou. Pa gen peyi ki ka fè jenosid sou nou. Paske se yo. Oke? E si pou yo, yon lòt peyi ta antre al anvayi nou, premye moun pou n al pran se Aristide. Pou n al pran l kote l ye a. Li pa inosan nan sa k ap fèt la. Li pa inosan. Li pa inosan. Preval mouri li menm. Men Ariel, nou pa bezwen l pati non. Nou pa bezwen l pati. Se pou nou pran l pou nou fè yon prizon pou li. Yon prizon pou nou fè ann Ayiti pou li. Nou pa pral kite l al jwenn blan ke l rele a non. Nou pa ka kite l al jwenn blan ke l rele a. Se pou nou kenbe l, pou nou fè l peye sa l fè a. Nou tande m, Ayisyen? Tande m wi, sa m ap di nou an. Ouvè zòrèy nou byen pou nou tande. Nou pa bezwen ap mete kanaval. Nou pa bezwen mete kawotchou. Nou tout, n ap fè sa dans l'union fraternelle. N ap kanpe tout ansanm. Sa k ka gen pankèt, pankad gen pankad. Sa k ka gen branch bwa, gen branch bwa. Nou pa bezwen ap rele, kraze kò nou. Men, Sa k ka vin manyen nou tou, y a vin manyen nou. Depi nou fè sa, lè sa a n ap nan lari a, nou pa kesyon nou se pitit Desalin, nou pa kesyon nou se pitit Petyon, nou pa kesyon nou se pitit PHTK, nou pa kesyon nou se pitit Lavalas, nou pa oken pitit. Nou se pèp ayisyen ki nan lari. Nou se pèp ayisyen ki nan lari. Epi tout bagay ap regle. Dimitri p ap ka antre nan peyi a ankò pou l vin vòlò nou. Boulos p ap ka antre nan peyi a ankò pou l vin vòlò nou. Paske nou pral fè yon lòt peyi avèk yon lòt pèp, avèk yon lòt santiman, avèk yon lòt dezi. E sa m wè pou nou menm. Si nou vle tande m, tande m. Nou pa vle tande m, toujou vann peyi a. Toujou vann li. Gade figi, gade figi, gade figi misye byen pou nou wè. Ok. Gade figi l byen pou nou wè. Èske se yon bagay ki nòmal pou sa ap fèt konsa? Ayisyen, youn di lòt, nou pa bezwen bal ankò nan peyi a, paske kounye a bal, nou danse twòp deja. E si lidè nou yo, nou pran pou lidè nou yo, lè y ap kanpe y ap bat lestomak yo, yo se pitit Desalin, si pitit Desalin te renmen nou, nou pa t ap nan sa nou ye a. Si PHTK te renmen nou, nou pa t ap nan sa nou ye a. Si Lavalas te renmen nou, nou pa t ap nan sa nou ye a. Fini avèk kesyon Lavalas, fini avèk PHTK, fini avèk pitit Desalin, fini avèk tout lidè ki gen pati sove nou, delivre nou, chanje nou, fini ak tout tenten sa yo. Fini ak tout tenten sa yo. Epi fè sa pou nou fè a nòmal. Pou moun ki pral nan pouvwa a, pou l pa reprezante oken pati. Pou l pa reprezante oken pati. Fini avèk pati politik nan peyi a. Fini avèk yo. Si nou vle, si pou nou fòme nou de yon wayal, fòme l. Paske yon wa pa gen pati. Li demere, e pa Lachin kounye a pral mete tèt li prezidan avi? Kiyès ki ka enpeche l fè l? Pèsòn. Paske l gen lajan, li gen kòb, li gen tout afè l, li kab fè tout sa l vle. Men nou menm, nou pa kapab, paske nou pa ka manje, nou pa ka bwè, nou pa ka dòmi, nou pa ka fè anyen ak tèt nou. Se yo k pou ba nou diri, se yo k pou ba nou pwa, se yo k pou ba nou grès, se yo k pou fè tout bagay pou nou. E yo travay pou yo fè l pou nou menm. Mwen mande nou, Ayisyen, fini epi ke tout, m ta swete gen kèk moun pa koute yo, paske yo p ap regle anyen pou nou. Pa tande yo, se afè yo y ap okipe. Se afè yo ap okipe. Paske mwen di nou sa deja, si Moïse Jean Charles te vle delivre nou, li t ap met tèt li, lè gen yon prezidan sou pouvwa a, li t ap kolabore avè l, li t ap fòme tèt li pou l kite eleksyon fèt. Men pliske l konnen l pa ka prezidan, l toujou ap mete dezòd. Tout nèg yo pa janm ka gen eleksyon. Yo toujou manje nan dezòd, nan brigandaj. Paske Jovenel Moïse, li sèvi yon egzanp pou nou nan wout, nan limyè. li fè l. E sa k fè yo touye l. Oke? Epi nou wè yo fin touye l, nou wè tout moun ki touye l yo, kòman yo regwoupe yo, kòman yo regwoupe yo pou yo rann nou esklav. Men, nou p ap esklav. Kenbe tèt nou fò. N ap jwenn yon moun ki pou delivre nou. Si yon peyi, nou pa bezwen de peyi rantre nan peyi a. Non, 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 nou pa bezwen kas ble, kas vè, nou pa bezwen bagay sa yo. Si Kanada vle rantre nan peyi an, efektivman Kanada nan peyi an, tout peyi a se Kanada. Si Ameriken vle rantre nan peyi an, efektivman l rantre nan peyi a, tout peyi a se Ameriken. Tout peyi a se Ameriken. Si Fransè vle rantre, depi l rantre, tout peyi a se Fransè. Men nou pa bezwen okipasyon pou l ap vini, pou l kite yon antèn. Non, l ap vini, efektivman l vini kounye a, li desann drapo nou an, li moute drapo pa nou an, kounye a nou anba drapo ameriken, nou se ameriken. Nou anba drapo Kanada, nou se Kanadyen. Nou anba drapo fransè, nou se fransè. Nou kapab pran avyon, nou pa bezwen tikè, nou pa bezwen, nou sèlman bezwen tikè, nou pa bezwen viza, nou pa bezwen anyen, paske trafik la ap fèt, nou se ameriken, n ap moute avyon, antre nan Amerik. Depi l vle fè yon sèl peyi avèk nou, nou p ap gen pwoblèm. Men nou pa aksepte l pou l vin okipe nou, pou l mete yon antèn sou tèt nou, pou l pran yon Ariel pou l mete, epi pou l ba l. Non, non, nou pa dakò bagay sa. Nou ta dakò ke l touye nou tout, ke nou aksepte l konsa. Nou pa bezwen l vin ba nou sekirite. Nou pa bezwen l vin ba nou sekirite. Nou ka bay tèt nou sekirite. Nou kapab. Nou kapab. E pa Babekyou pa bay zòn li an sekirite? Ti Lapli pa bay zòn li an sekirite? Izo pa bay zòn li an sekirite? Tout nèg yo bay zòn yo sekirite. Si gen yon moun ki pa ka bay sekirite, se lapolis. Ok? Enben, mwen menm se sa m pwopoze nou. Aba okipasyon, viv peyi ini. Aba okipasyon, viv peyi ini. Yon moun vle vin ba w manje, l vle vin ba w bwè, li vle vin ba w lopital li, ou pa gen papa, li vle pran w pou papa w, ok. Pa gen pwoblèm. An nou fini avèk sistèm ki di nou konsa nou lib lan. Tout moun lib. Tout moun lib. Tout moun lib. Men, pa kite Ariel ale. Pa kite l ale pou sa l fè a. Aristide te fè l, li la nan figi nou. Kiyès k ap pwoteje l ankò? Nou menm. E sa k fè Ariel vin fè l, li la, l ap la nan figi nou ankò, anyen nou p ap fè l. Bann sanwont, bann dewonte, bann 1 nen, bann san karaktè. Konn sa nou vle a. Konn sa nou vle a. Konnen. Lè nou di aba, aba. Lè nou di wi, wi. Konn sa. E se konsa sèlman m wè. E sèl sa m wè m ka di nou. Youn di lòt. Youn fè lòt tande pawòl mwen an. N ap di aba okipasyon. Viv yon peyi ki pou vin fè nou youn avè l. Tande sa m di nou wi. N ap di aba okipasyon, viv yon peyi ki pou vin ini nou avè l. Etazini antre la, l di Ayiti se yon eta nan mwen, tout Ayisyen otomatikman Ameriken. Pa gen pwoblèm. Depi l vle l konsa, siyen pou li. Kanada vle l konsa, siyen pou li. Lafrans vle l konsa, siyen pou li. Oke? Men, afè pou yo ta kanpe, pou yo fè de twa sanzave, vakabon, vòlè, kriminèl, siyen yon papye pou yo antre, pou y ap vin bat nou, pou y ap vin kale nou, epi pou y ap griyen dan yo a, non. Kanpe anfas yo. Kanpe anfas yo. Epi, si sa ta fèt tou, pwouve ke nou se Ayisyen kounye a la. Y ap tiye nou, n ap tiye nou. Y ap bat nou, n ap bat yo. E sa pou nou fè. Oke? On nèg kankou Ariel, li pa dwe gen kay nan peyi a. Ras li, fanmi l, moun sa yo pa dwe egziste. On moun tankou fanmi Aristide pa dwe egziste nan peyi a. Paske se li ki mete nou nan sa nou ye la. Ki fè tout tan kounye a, anvan anyen, pou nou nan okipasyon an. Anvan anyen pou nou nan okipasyon an. Li pa bon. Li pa bon. Li pa bon. Sòti san lide. Epi n ap delivre peyi a. Si nou vle tande m, tande m. Nou pa vle tande m, fè sa nou vle, n ap regrèt. Tande? N ap regrèt. Pase nou bay twòp kè sote. Nou bay twòp pwoblèm Ayisyen. Tout pwoblèm nou bay la, se moun nou pa vle wè. Oke, m swete ke mesye rezo sosyo yo sispann. Moun touye moun, moun bat moun, moun de... Non, sispann, sispann. Si n ap fè yon bagay, fè yon bagay serye. Fè yon bagay serye. Di de pawòl serye. Radyo fè yon pakèt pawòl sou Jovenel jis yo touye l. Nou menm tou nou fin fè pi mal ke radyo ayisyen yo. Konprann? Yon radyo pa wont pou l di w li menm li se li nan opozisyon. Pliske l nan opozisyon, li p ap janm di anyen di bon de yon gouvènman. Jiskaske sa k pou fèt la fèt. Bon, kilè n ap ini la a? Depi se yon Ayisyen k nan tèt nou, nou p ap janm ka ini. Depi se yon Ayisyen k nan tèt nou, nou p ap janm ka ini. Paske pawòl la te di nou depi nan Ginen youn rayi lòt. Men si se yon lòt moun ki nan tèt nou, li fè peyi, paske nou pa t gen peyi. Se pran nou te pran peyi a. Nou pran peyi a, nou pa ka okipe peyi an. Mèt peyi an gen dwa fè sa l vle avè l. Mèt peyi a ka fè sa l vle avè l. E nou ki te bay tèt nou non nou se Ayisyen. E nou ki te bay tèt nou non nou se Ayisyen. Enben jodi a nou gen dwa chonje nou Ameriken, nou Fransè, nou Kanadyen, nou nenpòt bagay tou. Nenpòt. Nou gen dwa vin nenpòt sa nou ye, sa nou vle ye. Men pa asepte sou kritè menm bagay Aristide te fè a pou Ariel vin fè l pou 10 an, pou 15 an, pou 20 an, epi nou toujou rete nan mizè, nan traka, nan doulè, nan tèt chaje. Peyi k vle antre a, l ap rantre, otomatikman l rantre, nou se peyi a. Se sa m wè pou nou menm. Si nou vle l konsa, fè l. Nou pa vle l konsa, sorry pou nou. Oke? Si Ameriken vle rantre vin okipe nou, tout Ayisyen Ameriken. Kanada vle antre vin okipe nou, tout Ayisyen Kanadyen.